Dezyèmman, si ghetto sa yo met tèt yo ansanm, yo pa nan goumen ankò, kòman nou pral kapab fè milyon? Paske pa bliye mwen di nou mesye pa gen bagay nèg ap negosye nan non Jenèf an fanmi nenpòt ki jan. Mwen di nou sa ankò, si nou pa t konnen, ke l te nèg ki te nan pouvwa, li pa renmen Jenèf an fanmi. Ke l te nèg ki nan opozisyon, li pa renmen nèg ki nan Jenèf an fanmi. Ke l te nèg ki nan sektè prive, yon pati nan sektè prive, yo pa renmen nèg ki nan Jenèf an fanmi. Paske, lè w pran nèg la kote l ye la, ki nan mawon, nèg la te gentan konnen li ta pral voye pil kòb li bay nèg pou fè dezòd pou li. Kounye a, ki kote yo ta pral voye kòb yo pou fè dezòd? E pa nan geto a? Lè l voye kòb bay politisyen kowonpi, politisyen santi sa yo. Politisyen santi sa yo, bay ki moun yo konn voye kòb? E kwè nan geto a, nèg yo tire kout bal, met dife nan bagay moun pou yo. Lè nèg la tande kounye a Jenèf an fanmi alye met tèt li ansanm. Kounye a l poko wè kòmsi kòman l pral fè pou l voye kòb pou fè dezòd sa yo. E lè l voye kòb pou fè dezòd yo, e pa dezòd pou di dezòd pou peyi a chanje, se dezòd pou yo toujou ba l kontra, move kontra. Kontra santi, kontra dyab, kontra blakawout, pou nèg la ka vin vòlè. Sa vle di, lè nèg la li menm voye je l, li gade l wè nou met tèt nou ansanm. Nou panse tout moun sa yo pa renmen nou. Mesye, se tout moun ki pran kou wi nan Jenèf an fanmi sa k fòme a. Jenèf an fanmi a li, e tout moun ki pran kou wi ladan l. Se poutèt sa mwen di nou mesye, piga nou zizirit, paske se yon ekip granmoun nou ye, nou te gentan konnen sa pral rive. E m wè nou ap minimize slogan an, men m konnen kòmsi se yon ekip gran jeneral nou ye, m konnen se yon ekip gran alye nou ye, e ke nou pa pral kanpe gad nèg yo. Lè nou di manyen youn manyen tout la, nou pa nan goumen antre nou, nenpòt nèg ki panse pou l vin fè rara lakay nou youn, nou tout ap met men ansanm, epi n ap fè nèg sa yo respekte moun, n ap fè nèg sa yo moutre moun kòmsi peyi a pa pou yo sèlman. E mesye prepare nou, mwen menm k ap pale la, mwen menm, m di nou sa deja, m gen 43 zan. M pa konn kilè m ka mouri. Paske nan goumen sa m fouye kò m la, m konn se yon goumen ki pa fasil. Men, tout nèg gentan konn sa deja, men menm Babekyou, m pa nèg k ap mouri ajenou. Klè! Paske pa bliye, nèg yo pral chache asasinen nou tout jan. Y ap chache asasinen nou legalman. Asasinen nou legalman, ou konn sa l vle di? Y ap voye lapolis anndan geto a vin fè represyon sou pretèks se gang nou yo voye lapolis dèyè nou. Lè sa kounye a pou asasinen nou legalman. Fò n pare nou. Yo pral chache asasinen nou kòmsi met divizyon nan mitan nou. Ou tande nèg la voye 10 milyon goud sa bay Babekyou e ke pou l touye Iska. Li voye 10 milyon goud sa bay Babekyou pou l touye Krisla. Men se byen konte mal kalkile. N ap pran kòb la jan n te di epi n ap fè sa n te di yo avè l. Paske fò n fè nèg yo, fò n bay peyi a yon lòt souf. Ayiti nèg yo pral chache asasinen nou tout jan. Swa yo fè l legalman atravè lapolis, voye lapolis anndan geto yo vin fè represyon, ou di mwen si yo chache divize nou a lajan. Men mwen menm sèl sa m konnen mwen menm nan laj mwen ye la, lajan pa ka divize m. Pa gen moun pou ki fè ti lapli tire kout bal avèk Kris la ankò. E se sa k fè nou kontinye ap fè konsiltasyon yo mesye. Fòk nou kontinye konsiltasyon yo wi. Fòk nou gen seri de lòt nèg nan peyi a la, fòk nou pale avè yo wi. Jan nou te di a, nou pa dwe janm rate objektif nou. Objektif.